No, stand up, wait, come here. Epi w ap filme. M ap voye sou Facebook, retire. Ha! Mezanmi, nou branche la ankò pou yon lòt wikenn, pou yon lòt semèn. M byen kontan wè nou. Bagay yo trè, trè, trè konplike lan pati pa m. Mwen gon gwo pwogram m ap ba pou mete la premye septanm, yon gwo fèt m ap ba pou m fè Ozetazini. M pa tèlman gen tan pou m ka fè videyo pou m pase pale nan gwoup la konsa. Men! Fò m toujou fè efò pou m pote nou bay bon bagay ban nou, oke? Ok, an nou pale. Ayisyen renmen kopye zafè lòt moun twòp. Gon bagay k ap monte sou entènèt la yo rele Kiki Challenge. Ok? On chante Drake, on chantè a Drake te, on rapper Drake te fè. Alright? Gen anpil moun ki fè randisyon pa yo de videyo sa. Kote y ap kondi nan machin, yo vole dèyè machin nan pou yo danse sou chante Kiki a. Ke wè n ap gade kounye a la. But, sa pa twòp pou Ayisyen rantre djòl la nan bagay la. Gade videyo Kiki Ayisyen fè mesye. Menm lan fineray wi yo fè Kiki challenge lan. Ayisyen, nou Ayisyen nou mechan. Ap pale de chantè toujou. Gon ti madivinèz chantè a nan Ozetazini yo rele Young M.A. Ok, yon ti madivinèz, yon bèl ti madivinèz. Li ka trape wi. Li te Pòtoprens, li ta fè yon cho. Ooh, pèp la te chofe. Men depi desanm mwen an, se plis blan ki lan cho sa. M pa konn se blan ki te kapab gen mwayen pou achte tikè oubyen m pa ka di w. Men Young M.A ta byen mennen lan pwogram sa. Gade pou nou wè. Now, koz madivinèz sa k ap monte desann lan Karib la, Jamayik pa dakò sa. Sendomeng pa dakò sa. Ayiti, m pa kwè yo dakò sa tou. Pou make sure, pa gen bagay madivinèz, pa gen bagay masisi sa ka fèt. Gade sa yon papa fè yon ti yon piten li trape kite l anba masisi a. Woo! Bondye, pran volan, pran volan, pran volan. Ok. Nou prèske rive lan fen mwa a. Gen anpil kote Ayiti, lekòl kòmanse ouvri. Alright. So kounye a la, nou poko gen lajan pou nou peye lekòl, pou nou achte bay materyèl pou timoun ka prale lekòl. On sèl bagay m ka di nou, pa rele m. E pa piten m k ap ale lekòl, m pa gen pitit, pa rele m. Pa rele m sou telefòn, pa rele m sou WhatsApp, m pa konn anyen de piten w ak lekòl ou, ok. Degaje w chache mwayen peye lekòl. Achte bay, vann kawo tè, vann kabrit, kenpòt sa ye a, ok. Pa rele m. M gen ase bil pou kont mwen. Kote yo? Pa rele m, m gen ase bil pou kont mwen, ok. Se sa k fè m mawon, moun pa ka trape m. Tout lajounen moun ap frape m sou WhatsApp, sou Facebook, sou YouTube, sou tout bagay sa a, mande m, ou ka ban m yon ti bous? Ou ka ban m yon ti bous? Gason m ye, m pa gen bous. Ok? Kounye a la, anpil moun Ozetazini lan mawon tou. E pa mwen sèl. Nou konnen bil la. E a mwen sèl ki lan mawon. Apre lekòl fin ouvri, ma soti lan mawon. Ok. An nou pale. Lan gwoup la, WhatsApp, Kay Toto Frekan sou WhatsApp la, gon gwo diskisyon k ap fèt kòm abitid, men sila li li sa pi cho, mezanmi. M sexy, wi, menm si m gen yon cheve blanch. An nou wè. Gon gwo diskisyon sou alsiyis. Ay! Oh! Oh! K ap fèt sou gwoup la. An nou koute. Tande, lè medam yo sou kabann, ou konprann wi, medam yo gon kri yo fè ki di 6 alsiyis, 6 alsiyis, ou konprann mwen? Men nou menm gason nou pa ka fè 6 alsiyis, ou konprann mwen? Mesye yo gon kote yo rive yo gonfle vwa pou yo fè Oh bebe. Ou konprann mwen? Si w pa fè l, ou konprann mwen, moun ki anba w la pa vo anyen. Ou konprann mwen? Si w wè nèg la rive nan yon nivo nèg la pa fè Oh bebe. Ay, waw. Ou mèt konnen, moun ki anba w la pa moun. Ou konprann mwen? Se yon fake moun li ye, se yon fo moun li ye. Ou mèt di l al anba. Oke? Ou pa ka ap mande alsiyis. Men si nèg la jwenn bagay la byen santi bon, byen sere, kòmsi jan l bezwen l lan, menm lè, ban m di w, fanm bon koko a, menm lè fanm nan swente l mouye, pase twal ou, siye l, penetre, l ap pwòp, li retounen menm jan pou jiskaske fanm nan reswente ankò. Men si fanm nan pa gen bon nati, ou lach oubyen ou vap oubyen nèg la pa gen, nèg la gwosè, gwosè, bon e tout se timoun ki la, e granmoun ki la, si gwosè kòk nèg la pa ka fè pwa tou fi a mezanmi, pa ka gen alsiyis. Si fi a pa jwenn anyen, fi a ka ap kraze kò l pou l wè si l a jwenn yon jwisans paske l wont, li sispèk nèg la gen ti bwa, nèg la pa jwenn anyen, ou konprann mwen, l ap kabre bagay yo. Se konsa bagay yo ye. Èske w konprann mwen mesye? Medam, m pa fè pèsonalite, eskize m wi si m pale yon ti jan mal 7 fwa 77 fwa. Eskize m wi. Kòm abitid, klike link lan anlè a oubyen anba videyo a pou antre lan gwoup chat Tonton Fre kay Tonton Frekan an sou WhatsApp pou nou pou rantre pou pale de ba ISIS ooh ah oubyen kenpòt lòt bagay ou vle pale about, ok. Pataje videyo sa. Antouka, m ap tounen back lan mawon. M ap dekonekte telefòn an. Nou pa ka reach me, ok? M lan mawon pou jis apre lekòl fin ouvri. Kòm abitid, Toto Frekan, love you!